Moun nan Site Solèy t ap voye SOS pou mande pou gouvènman an sipòte Magalie Habitant pou l ka kontinye travay ke li te kòmanse depi 3 semèn lan. Yo fè konnen ke yo konnen ke Madam Magalie Habitant ap travay di. But Madam Magalie Habitant se sof espwa yo pou pèp Site Solèy la. Paske se li sèl ki te panse a yo. Y ap mande Premye Minis Garry Conille pou yo ba Magalie Habitant sipò pou sa kab kontinye vin retire yo lan twou ke yo ye a, lan salte ke yo ye a, lan mizè ke yo ye a. Ke Magalie Habitant se sof moun ki te avèk kouraj li a tout fòs li te vin pran a de men pou l te vin retire yo lan mizè ke yo ye a. Ke jodi an yo pa wè l, yo santi ke espwa yo ale. Y ap mande gouvènman an pou yo sipòte Magalie Habitant pou sa kontinye fè travay ke l ap fè pou pèp la. Magalie, w ap fè yon bon travay vrèman wi. M ta swete ke yo ba w sipò a paske pèp Site Solèy lan ap mande pou ou, yo pa wè w jodi lendi an. Yon ti bagay pou n fè trè atansyon aktyèlman la avèk scam. Gon pakèt moun k ap kontakte nou, k ap di nou voye, y ap voye.